Piti yo bay pwodui frè sa son goat vre mesye. Nan moman an la, se ti jèn sa k ap fè pale de li tout kote. Piti a gen yon vibe anraje li monte avè l nan endistri ayisyèn nan. Ebyen si w poko konn de kiyès m ap pale, vin tande sa grapyay. Sa w panse grapyay? Mizik sa li move anpil e li fè yon bèl eksplwa nan moman an la. Epi nou k panse piti a pral poze, misye kraze rezo ak mizik sa ankò. Tout sa, piti a gen pwojè dèyè toujou wi. E kounya, nou panse nan 2 3 zan n ap ka bare piti sa bann grapyay. Paske de jou an jou, vibe misye ap pi anraje. Antouka, mwen renmen jan piti ap evolye nan game nan. Si w renmen jan piti ap evolye nan game nan tou, like videyo sa, pataje, abòne bann grapyay. Mele nan peyi sa. Mesye m ap bay vag. Debòde men.